An nou pale de ekip. Ekip nan moman la ki gen pwoblèm. Paske anndan ekip la gen yo di yo di gon ti pwoblèm anndan ekip la. M pa konnen m pa konnen poukisa pwoblèm sa, men ta sanble ta sanble yo di Steve Khe yo akize Steve Khe, yo di Steve Khe pa konpòte l an mèt djaz. Steve Khe plis konpòte l an gigè anndan djaz la. Gon bal nèg yo ta pral jwe New York lotrejou. Pandan nèg yo pral jwe bal la, gen yo genlè fè yon tikè pou Steve Khe, men tikè a pat first class. Yo pat bay Steve Khe first class. Steve Khe egzije manadjè avèk tout pwomotè a pou yo ba l first class, se first class li bezwen. E ta sanble bagay sa fè yon gwo tole, bagay sa fè yon gwo pwoblèm, mennen yon gwo pwoblèm anndan djaz la. Yo menm akize Steve Khe, yo di Steve Khe pa konpòte l an mèt djaz, li konpòte l an gigè. Depi djaz la jwe, Steve Khe toujou mande touche anvan. Steve Khe pa bezwen konnen si djaz la antre lajan, si l pa antre lajan, li bezwen lajan. Mwen menm men sa m panse nan bagay sa. Si nèg la se yon atis li ye, nèg la se chantè djaz la, se youn nan sipèsta djaz la. Si djaz la pral jwe, nou bay Shabba first class, nou bay D-Perfect first class tikè, poukisa Steve Khe pa ka gen first class tou? Poukisa Steve Khe oblije se mande l ap mande pou yo trete l byen, pou yo ba l first class? Paske djaz la gen 2 chantè, li gen Steve Khe ansanm avèk D-Perfect. Si nou ba D-Perfect first class, Steve Khe merite first class tou paske se youn nan chantè djaz la li ye. Epi, gon bann lòt pawòl k ap pale ki di ke Steve Khe genlè ap fè jalouzi pou D-Perfect anndan djaz la paske se D-Perfect ki chouchou lari a, se D-Perfect ki chouchou medam yo. Se D-Perfect li ye, se medam yo se D-Perfect yo, lè yo vin devan djaz la se pou D-Perfect y ap rele anmwe. Yo di Steve Khe ap fè jalouzi poutèt sa. E yo menm rive byen, yo menm rive trè lwen pou yo di si yo pa fè yon jan avèk bagay sa, bagay sa ka kraze ekip. M pa rete kwè Steve Khe ta, m pa rete, selon mwen menm, m pa kwè Steve Khe ta rive jis la, paske djaz la se djaz mesye yo, se yo 3 k fè djaz la ansanm. M panse si D-Perfect ap fè gòl, se ekip k ap fè gòl, li bon pou ni Steve Khe, li bon pou ni Shabba, li bon pou ekip, paske menm si D-Perfect anlè, l ap toujou rale ekip vin jwenn li, paske ekip se pou li, li se ekip. Paske lè w nan yon team, lè w nan yon ekip k ap genyen, se tout moun ki kontan, se tout moun k ap genyen, se pa yon sèl jwè k ap genyen. Menm si se jwè a k fè gòl la, men se nou tout ki kontan paske se nou tout k ap genyen. M pa kwè sa ta sipoze deranje D-Perfect. I mean, e pa D-Perfect non, m pa kwè sa ta sipoze deranje Steve Khe paske se D-Perfect ki anlè, se D-Perfect k ap, I mean, se D-Perfect ki swadizan kòmsi sipèsta djaz la. Paske tout moun ap mande pou D-Perfect. Mwen si se mwen ki te Steve Khe, m pa t ap bay sa twòp enpòtans. Paske Steve Khe gentan fè anpil bagay nan biznis lan. Steve Khe gentan fè anpil bagay nan biznis lan. Steve Khe pa t nan konpa. Steve Khe se yon nèg ki t ap chante ti mizik li Kanada, kòmsi ki t ap fè lòt ti bagay nan So Cute. Men lè Steve Khe vin antre nan konpa a, nan Djakout, nan Djakout Number One, Steve Khe gentan fè anpil bagay avèk Djakout. E m pa kwè Steve Khe ta. m pa kwè Steeve Khé t ap jalou D-Perfect vrèman jan moun yo ap di l la, jan moun yo vle fè l parèt la. Semèn sa Ekip gen plizyè pwoblèm, se te madan Shabba semèn pase, kounye a se Steeve Khé. M ap mande nèg yo pou nèg yo regle pwoblèm sa le pli vit ke posib paske fò nèg yo jere imaj djaz la, fò nèg yo jere djaz la. E si Steeve Khé mande pou yo trete l byen kòm yon mizisyen, kòm yon chantè, fòk yo trete nèg la byen. Paske si nou bay D-Perfect first class, Steeve Khé merite first class la tou paske se dezyèm chantè osinon se premye chantè djaz la. Pa gen bagay nou bay Shabba first class, nou bay D-Perfect first class epi li menm nou ba l yon regilè tikè. Epi lè nèg la mande pou nou trete l byen, nou di non se jalouzi l ap fè, se pa gen bagay sa. M ap swete pou nèg yo jwenn yon, m ap swete pou nèg yo ranje bagay sa pou pwoblèm sa sispann anndan Ekip la. Paske Ekip la se pou yo 3, se yo 3 ki te kreye l. M pa kwè ta sipoze gen jalouzi si yon nèg e sou li limyè a ye. Paske depi limyè a sou youn nan nou, kanmenm l ap pote limyè a bay lòt la paske se nan menm ekip yo ye, se nan menm team. Se team nan k ap genyen. So m espere nèg yo jwenn yon, m espere nèg yo jwenn yon, m pa pral di yon antant, paske se pa yon pwoblèm kòmsi vrèman vre Steeve Khé deklare li gen yon pwoblèm avèk D-Perfect, men m espere kòmsi bagay sa sispann anndan djaz la. Paske Steeve Khé pa ka, Steeve Khé pa ka fè jalouzi pou D-Perfect. Sa m kwè l. Paske Steeve Khé, se li menm ki te dakò avèk Shabba pou yo pran D-Perfect, pou yo fè D-Perfect vin nan djaz la. So pa ka gen jalouzi. Moun k ap di sa yo, m pa kwè sa se reyalite a. M ap rete selibatè, konsa mwen santi m ye. Mwen nan lari a. Epi, pa kondane m, mwen konnen sa k pase. Mwen nan lari a. Mezanmi, m ap rete selibatè, konsa.